Bonjou tout moun, so bonjou fanatik Kap Kreyòl, espesyalman fanatik DJB. But, jodi a nou fè yon bagay pou ki trè enpòtan, k ap ankouraje fanatik yo. Defwa lè n pa gen tan tou n fè l. Challenge pa nou se pou jodi a, se al ka nenpòt atis. Ou menm ki gen kran, pran telefòn li kraze l, epi tou frape l, fè videyo a, voye ban mwen, tag mwen. But tankou mwen menm ki pral tag an kèlke grenn atis m konnen, kit ou te fè videyo funny ou rapè ou slamè, kèlkeswa. Ok, nou retounen, nou retounen, so, avan ke nou wè videyo a, m pral tag kèk grenn atis, jan m te di l lan, kit ou se rapè, slamè, but komedyen, kèlkeswa sa w ye a. M ap tag Watson Alexis, Mechans-T, epi Johnsley paske m deja fè l li. Just avan nou montre w li, but abòne ak chanèl la, abòne epi tou al follow mwen sou Instagram, se yon sèl non, JB Pierre, Facebook menm bagay, so follow mwen. Nou pral wè sa ke m fè Johnsley nan yon videyo. Ou menm, w ap fè nenpòt atis li epi tag mwen pou m wè si travay la ap mache. Bout challenge! Bon, kounye a sa fè telefòn nèg la. Bagay sa moute Josley lè pou l pa plede. Atann. Mezanmi. Frape. Frape sou vit la. Oh, m kapab. Li tèl pele. Mwen, nan mouda l mwen, oh. Woy. Debouche po a mwen. Debouche po a mwen. Oh, mwen, votre frère. Ki bò, ki bò l debouche la? Oh, oh, oh. Retire bateli a non. Oh, non. Anmwey! Yo te mele, m te pale l. M te pale l. Li ka kanpe, n ap tounen ankò. Yo, stop, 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 stop li. Nou pa ankò.